Zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a, mwen vin pote pou nou yon diri blan, sòs pwa nwa avèk sòs poul, sòs chicken. Pou m kòmanse, m ap pran pwa m, lè m fin triye l, mwen lave l byen lave. M ba l de dlo, apre sa mwen mete l nan dlo ki pral bouyi pou fè sòs pwa a. Lè m fin mete pwa mwen, mwen menm m pa moun ki manje anpil lwil, m pa vle mete grès. But ou menm si w pa gen pwoblèm a lwil, ou kapab mete yon ti lwil nan pandan pwa ap bouyi. Mwen mete pwawo, mwen mete lay, mwen mete pèsi, mwen mete ten, mwen mete klou jiwòf bouyi ladan l tou pou pwa m nan bouyi. Mwen kite l byen bouyi, si w se moun ki renmen kokoye, lè w wè pwa a kòmanse fann, mete kokoye w bouyi ladan l. Men mwen menm mwen pa mete kokoye, so mwen fè l konsa. Bon, chicken mwen te gentan lave, kounye a la m ap mete epis pou m marinen chicken nan. Lè m fin marinen, m pral mete l bouyi. Mwen pa renmen retire po chicken nan. Mwen kwit chicken mwen a tout po, ok? Kounye a m pral mete poul mwen an bouyi. Lè yo fin bouyi, m kite l bouyi pou 15 minit, 15 a 20 minit. Apre sa, mwen retire yo nan dlo yo bouyi a pou m fri yo. Sa se pwa m ki gentan bon kounye a. M pral blende pwa m. Ok? Mwen blende pwa m. Lè m fin blende pwa kounye a la, mwen pral fè bòy mete nan pwa. Mwen renmen lè sòs pwa m gen bòy. Mesye m yo, yo vrèman renmen bòy, donk m pa ka fè sòs pwa pou m pa fè bòy. Donk, kounye a m ap koule pwa mwen. M kite kèk ti grenn, m pa blende tout. Ok? Paske mwen renmen lè gen kèk ti grenn ki rete ladan. Donk la m ap koule pwa a. Ok. Lè w ap fè sòs pwa, w ap fè vyann oubyen legim, se yon manje ki pran ti tan. Donk la pwa m gentan fin koule byen koule, mwen mete piman dous bouyi ladan. Ou wè m pa mete lòt bagay, se paske tout sa pou m te met ladan, m te gentan mete yo bouyi ladan yo pandan pwa a t ap bouyi a. Donk kounye a m mete piman dous, mwen mete yon ti magi, mwen mete bè ladan. Sa se poul mwen an k ap bouyi, li kwit jan w wè la la. Ok. Kounye a la mwen antre nan bòy la. Sa se bòy la m ap fè la pou m al mete nan sòs pwa a. Paske lakay mwen si m fè sòs pwa san bòy, se ke m pa fè sòs pwa, ok. Donk m ap fè kèlke bòy la. Ok. Ain't that a camel? Camel, boy. Donk, m pral mete bòy la. Lè w ap mete bòy nan sòs pwa, pa mete bòy la twò ta. Yon fason pou farin nan ka byen kwit, ok? Yeah. Donk, mwen fè anviwon yon dizèn de bòy pou mesye yo kapab amize yo. Ok. M prèske fin fè bòy mwen la. M pral mete yo nan sòs pwa. Ok. Ay, bòy yo m ap lage nan sòs pwa. Ok. Lè m fin mete bòy la, m pase kiyè ladan. Kounye a se poul mwen yo ki kwit, m ap retire yo nan dlo a pou m kapab al fri yo. Ou gen dwa pa fri yo, ou gen dwa mete yo nan air fryer, oubyen ou mete yo anba fou, ok? Mwen menm mwen renmen lè l fri a. Menm dlo poul sa, m pap jete l, se li menm ki pral fè sòs pou manje a. Donk, lwil mwen byen cho la, kounye a mwen pral kòmanse mete poul yo pou yo fri. Ok. Fò m di w tou, ou kapab fri poul la san w pa bouyi l. Tou depan de ou menm. Ou gen dwa fri poul la depi w byen marinen e poul ou. Ou mete bon epis ladan l. Ou marinen l byen marinen. Ou kite l pou l rete nan marinad la pou omwen 30 minit. Donk ou kapab fri poul la san w pa bouyi l. Ok. So sa e poul mwen yo ki byen jòn la. Kounye a la, sòs sa, m ajoute yon ti pat tomat. Sa se menm dlo poul la te bouyi a, sonje m di nou. Kounye a m ajoute ti pat tomat. Ok. So kounye a se dlo diri a, se diri a m pral kwit. Pou m kwit diri a, mwen mete dlo, mwen lage yon pye pwawo ladan, mwen mete yon ti sèl. Ok. So diri m te gentan lave, mwen mete diri m, sa se sèch diri a pral sèch la, m ap toufe diri m. Lè ou wè diri a prèske sèch, fò w pase kiyè ladan. Pa brase l nan, but pike l. Ou konprann? Sa se poul mwen yo ki fin fri. Kounye a m pral ajoute l nan sòs la. Ok, la sòs mwen an bon, mwen pral ajoute zonyon ladan. Sa e zonyon yo mwen gentan mete ladan. E kounye a m etenn dife a. M pa renmen lè zonyon kwit, nou renmen zonyon yo pou yo kri. Imedyatman m mete zonyon an, mwen etenn dife a. Ok, sa se diri m ki gentan kwit la, kòm ou kapab wè. Diri m gentan byen kwit, manje m prepare, ok. Manje m prepare. Sa se sòs pwa mwen. Donk, men manje a. Men diri sòs pwa nwa, sòs poul, ok. Manje m prepare. Mèsi paske w te gade videyo a. À la prochaine.